Konferans de près sa a, jodi a, pou nou di ak tout moun k ap fè divèsyon ki di batay pèp la kanpe a, n ap di yo se manti. Jounen jodi a nou menm, òganizasyon de baz yo, òganizasyon pwogresis yo, nou sèmante 7 fwa 77 fwa, n ap jwenn bout Ariel Henry. Paske Ariel Henry se yon twit anbasad amerikèn ki te mete l la, avèk kèlke nèg raketè ki chita, ki te bò kote popilasyon an, jounen jodi a yo rete la kot Ariel Henry. Sou ansyen prezidan Jovenel Moïse, tout nèg sa yo te la nan lari, yon ekip ansyen senatè, yon ekip ansyen depite, yon ekip pati politik. Enben jodi a yo ret la, yo mare sosis yo avèk Ariel Henry, kounye a yo kite pèp la pou kont li. Enben nan sans sa nou menm nou di klè, o nivo sektè demokratik e popilè a, nou te siyen yon akò 11 sektanm 2021. Nou estime nan akò sa, te gen pwose lajan Petro Caribe, chak jou n ap di l, masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo, Ariel Henry pa respekte akò a. Nou fè plizyè sitting, n ap gade mwen menm nou chonje kote sekirite Ariel Henry yo te tire sou mwen. M te fè rezistans pou l te aplike akò a. Lè nou gade, nou di non, nou tout, nou mete ansanm, majorite a, nou kraze akò 11 sektanm 2021 an. Nan akò 11 sektanm 2021 an depi l fin kraze, nou wè mobilizasyon an pran nan tout 4 kwen nan peyi a. Enben jounen jodi a, batay pèp la ap kontinye, barikad yo ap moute pi wo, e tout moun ki al pran kòb pou kraze mobilizasyon pèp sa, nou di yo pèp la pral mache jwenn yo, pèp la pral mache chache yo, li te mèt nan makèt, li te mèt nan legliz, li te mèt nan antèman, nou pral pran yo. Pas nan otèl, nou pral pran yo. Pase pèp sa pase twòp mizè. On pèp ki fè 10 an sou phtk jovenelis, kounye a twazyèm pouvwa phtk sa. Phtk touye jounalis, phtk touye etidyan, phtk touye avoka, li touye pèp. Jodi a la ke kòman pou yon ekip nèg ki te bò kote popilasyon an, chita lakay yo, nan otèl, nan ap byen mennen, anpi tou pèp la nan lari a pou kont li. Jodi a lè m te gade bò planifikasyon, Vladimir Chérubin te prete zam sou mwen, men si te gen yon ansyen senatè, yon ansyen depite, yon ansyen majistra nan batay la bò kote mwen, yo t ap krent. Poukisa tout nèg sa yo chita lakay li? Nan batay sa, yon sèl moun wi k nan mawon ladan l. 2 moun wi, se majistra Youri Chevry ki mawon pou batay sa. Nou genyen Mathias Dandor ki mawon pou batay sa. Jodi a la ke kòman yon ekip nèg konprann, lougawou nan fanmi se pi gwo lougawou, yon ekip nèg ki bò kote nou. Lè w pran yon nèg ki se direktè lotri nasyonal la, ki se wench, valè machin wench boule sou lali a, valè bagay wench fè nan lali, sou lali a. Nou gon manifestasyon ki sòti mèkredi 21 septanm 2022 a. Wench abiye yon ekip nèg voye kraze manifestasyon an, se yon masak wench fè sou lali a. N ap di wench se mwen k di l. Kòm gen 2 nèg la ki fè konplo ki bay gwo kòb pou asasinen l. Dirijan sektè demokratik e popilè a, ki se Rebè Nosan, di Dizay, kowòdonatè jeneral Fòs Kanapevè a, mwen di yo, se byen konte, mal kalkile. Enben, jounen jodi a, lavi Reginald Dume sou kont nèg sa yo, lavi mwen menm k ap pale la sou kont li, tout militan Kanapevè ki gen kolòn vètebral yo, ki kwè nan batay pèp la, lavi yo sou kont yo. Enben nan sans sa, nou mande popilasyon ayisyèn nan mobilize nan 4 kwen nan peyi a, e m tou voye yon kout chapo pou Rosaben nan Kanapevè ki fè yon gwo travay. Tout kote nou pase, yo manke asasinen ekip mizisyen sa yo nan masak nou wè ki fèt nan mòn nan. Mòn Laza, yo kraze telefòn jounalis. M pa chonje non jounalis la, men la, yo kraze telefòn li. Polisye yo se yon masak polisye yo fèt. M ap lanse yon mesaj bay Frantz Elbé. M ap di Frantz Elbé, ou se yon Ayisyen. Chonje pase Léon Charles. Chonje pase Normil Rameau. Men jounen jodi a, konnen ou pa gen lejitimite, ou pa pase devan palman, byen ke pa gen palman. Men jodi a, ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou te fè anpil manifestasyon dèyè l pou l te respekte atik 134-2 manman lwa peyi a. Enben jodi a la ke Gabriel Fortuné di se parenn ni ki manje l, e mèt chat la k manje chat la. Enben nan sans sa jodi a, yo asasinen l, men Ariel Henry ou pa eli. Kòman fè pou konprann pou vin moute gaz sa sou yon pèp 2 fwa? E mwen menm, Mwen sèmante 7 fwa 77 fwa pou gaz sa, fò tout ekip Ariel Henry a touye m pou yo moute gaz sa sou pèp la. M te mete m a kouvè, gen anpil kòb, gen anpil nèg ki bò kote m. E jodi a k ap mache bay kòb la, nou gen gwo toutou Kanapevè k ap bay kòb pou leve barikad pèp la. Pèp Kanapevè a tande! Nou menm ki nan grangou, pèp Balan 1, pèp Ravinocha, pèp nan lepolis, nou tande ki nèg k ap bay kòb pou fè konplo asasinen mwen. E jodi a, yo peye 2 nèg ki pou bay kòb, rele nan radyo di mwen menm leve barikad mesye. Jodi a m gon minis mesye planifikasyon ki sot lakay mwen. Depi lè ke m kraze akò 11 septanm nan m pa janm al la. Jounen jodi a se mwen ki t al pran kòb sou batay pèp sa. E ti machann yo, e chofè moto yo, e gen anpil chofè moto, sendika moto ki al pran kòb pou kraze batay pèp la. M ap di nèg moto yo, pa antre nan lojik sa. E lè pèp la an kòlè, n achte moto nou byen chè, pa al pran kòb pou n kraze batay pèp la. E batay pèp la ap kontinye. Nou di lendi, wè pèp la te di bra kale, lendi se bra rèd! Lendi, lendi depi dimanch, dimanch swa, n ap katrè, n ap bat tenèb tout kote. Demen si Bondye vle a midi a tenèb tout kote. Pou n mande espri zansèt yo fòs, kouray pou nou batay, pou n retire popilasyon ayisyèn nan kote li a. E m ap di Joe Biden, Piga w bliye Joe Biden, nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou. Jounen jodi a, Joe Biden fè konplo avèk Ariel Henry, yon granmoun ki sinik, yon granmoun ki pa gen anyen nan tèt li, yon granmoun menm kote se yon chabon dife l ye, ou mete l nan dife l ap boule w, ou mete l nan sak l ap sal ou, ou mete l nan chasè l ap sal ou. Ariel Henry mare konplo, men Ariel Henry patisipe nan touye Jovenel, map tande tweet ki sòti la, tout kote yo pase yo jwenn Ariel Henry touye Jovenel, men map di pèp la, jounen jodi a, nou gen, nou gen Oudi Ali ki te lage 7 mèsenè, tout masak nou wè ki fèt la, pèp ayisyen an, enfòmasyon m gen, Ariel Henry te sere lakay Oudi Ali a la. Lakay Oudi Ali a la l te sere. Men map di popilasyon Kanapevè a, mwen menm, M ap fè yon batay nasyonal, entènasyonal pou peyi a. M p ap fè yon batay pou Kanapevè. M p ap fè yon batay pou Tijo. M p ap fè yon batay pou Debòs. M ap fè yon batay pou popilasyon an. Menm jan Chalmay Peral, Tousen, Kapral Amò, Nèg Mawon, Desalin t ap goumen, e konsa mwen menm m ap pote revandikasyon pèp la. M ap di pèp la, moute barikad yo pi wo. Yo ba nou lajan, pran lajan, moute barikad yo! Moute barikad yo!